Premier-ministre Gary Coney, padan ke li nan Emirat Arab Uni, li pale ansam avek Louis Abinader. Me chèr compatriote, li promet li lprel pasel yon repons par rapport avek desisyon ke lprel nan jou pasel yo. Dzi mil haisye chak semen. E sot si nan dat yo te pren desisyon pou rive jounen jodi ya, getan gen 9000 haisyen yo deporte. Premier Ministre Gary Connie, Félix Abinader, Gropo mes. Li pou amet li, fason la p depote haisyen yo, ilegal. Fason la p fel la ki pa respekte, oken nom imigrasyon. Mon chèr, nanjou kap vini yo la, li pral kone popiman, ansama gren nan, ki eski pipike. Nayon twit li fe, freze se bieneme, li di deportasyon fose, e amas, kont kompatriyot a isye nou yo an Republik Dominiken, se yon violasyon prinsip fondamental yo, sou dignite imen. Monshe, apre yon reynyon urjans, nou konvoke semen ki sot pase ya la, responsab nan mave, ak patisipasyon divers minister konsene, esamblye asosyasyon lokal, ansam avek patne internasyonal yo. Premier ministre nan fe konen, Les passer instructions pour que une cellule interministérielle qui montait la dedans abgayer M A E M et e non seulement ça tout abgayer ministre financier là-dedans et yon délégué affaires humanitaires pour yon capable d'organiser yo pour coordonner et non seulement ça tout, renforcer notre réponse diplomatique et humanitaire, yopral la République Dominicaine. Mes chers compatriotes, est-ce que Gary est capable de taper Luis Abinader? Première décision gouvernement a supposé prendre, pour moi si au sérieux, c'est fermer toutes frontières. Opération fermer frontières. Opération fermer frontières, c'est ça lié oui. Rappelez-vous mesdames mademoiselles et messieurs, à chaque fois la République dominicaine lève le fond je fréquent. de dit fermer frontières pour moi. République dominicaine dit l'a déporter haïtien, vinn avec nous avant même yon nous nous, vini pour app courir derrière nous tout côté, ramasse faire nous vini. C'était na planter l'autre bois, vini, vini en Haïti, nous pral planter tout. Nou pral sekle, machak manchet nou, machek ansam avek pi kwa nou, bo se sa nap fe. Me pou jovenel te fe deklarasyon, sa vreze se, pa bliye le te gen plan pou le peyi. Kesyon karavany chanjman. Nan plan jovenel, li te gen pou l konstuy douz baraj. E ou ka pa bwe gon seri de espas, li te installe pop, mete pano soler, pou pwemet peyizan jwen lop ou lwouze la te. Ou ka pa to kouran, paske ou te nan kapè de barikad, se te avni ou. Et non seulement ça tout, à suivre André Michel, c'est des l'outé ou tu as boule Donc ça yon, qui t'a fait dans la ville province, a pas d'intéressant ou pas pour courant. Là, qui a parlé de ça et tout, en plus là, ici abdou, oui ou se Jovenel, ou se dix ou c'est date. Mais, préfère jovenel 10 fois, oui que André Michel. Parce que mes résultats André Michel wabaw, après trois ans. Donk, mè chè an kompatriyot, pwèmye desijyon ou ta supose pren se fè mè fonte kre. Se sa k fè m di ou, mè chè an kompatriyot, kesyon sekurite nan peyi da iti, la polis di yo ap mene operasyon, mte djou yo soublof. Gouvenman djou li pral met sekurite kaj pa kaj, yo soublof. E la, sigari koni ka fe kalite twit sa, m pral gade pou mwen ki kontrol li pral met sou fontyen. Eske se pa pale pou pale, kom etan donen, premier minisan depi lel instale, se promes sou promes pa jan mwen, yon bagay seryo ka pregle nan peyi ya. Men la, yon an fase realite ya. Dominiken yon, pa selman anonsel, yon fel. Soti dat yon te pren desisyon, yon pou rive jounen jodi a freze serbiene, me, se bieneme, se 9000 a yisi yon getan depote. nan kat of, fontye ofisyel Haiti ansan avèk sen omen. Yo dil e yo fel. Yo pa mèm jansan avèk dirijan A.I.C.O. kat mache blabla men aksyon sewo. Yo pa gen tan pou sa. Yo fon deklarasyon yo kampè de yel. E se sak fè dirijan. Dok, si gon repons ki pou bay eh, fòk tout fontye fèmè. Fòk fontye fèmè. Koun ya la Ou dit pral qui m ki sa ayisyen pral manger? N'a manger ça ne fait la caille N'a planté la tête ça ça passé. C'est trois mois oui frontière saute fait fermé. Moun pas sorti dans pays d'Haïti rentrer République Dominicaine. Jusqu'à présent rentrer République Dominicaine c'est dans marché seulement. Ou rive w acheter ou tourner oui. Mo pas ka rentrer dans pays yo a ywa, non. Yo Ils frontière, yo prend paquet de décision. Et rappelez mes chers compatriotes, yo te fermé frontière De fason unilateral, yo te jost leve yo pon desisyen yo femen. Si yo pata nou se mou vup pou femen a fo, kounya la, mwen men map femen pam nan. Lem vle, map ouvel lem vle tou. Me kome te done nou kone, dirijen nou yo se ti vole ti sou sou. Fransè sobyenè me, avè nou kritike yon lot peyi ki pa vle we Aisyen. Premier moun pou nou pase sou fiel yo, se dirijen Aisyen yo. Soti nan kazek pou rive jiska prezident Fok nou fon pase sou fiel yo Ni pa fe sens Jiska skè barye pral rache La republik dominiken di Pou rentre sou teritoal la E fobay en pointou E dezyemman tou La pouvri kou loa imanite e, Kou loa imanite se kade wap fokado non. La jounan selman wap pran Des fois, t'es con, ou planté, e pas de reziste, fo, a kon comme sa même, y'a jospotel nan marché à baou, et puis juste prendre le viré d'où aller. Li pourri, le pa boule, pa ka, ou acheté le jodi demain matin le pourri, désolé, manger à et puis tout n'est à l'acheter encore. Mais contre revendication pas nous, yo, pour nous faire la république dominicaine respectée. question marché, y'on maché, joue pour nous, y'on joue pour jou pou yo? Ou attendez des Haïtiens que la République dominicaine pas v'lais marché Haïti a fonctionné. C'est quoi l'histoire? Comment pas v'lais marché Haïti a fonctionné? Nous pas v'lais marché nous fonctionner. parce que c'est nous-mêmes qui levons, nous le vendent marché la caillou. C'est nous qui l'avons. Na l'acheté la caillou. Qui ça que fait na la caillou? yo? ne même pas capable de acheter la, yo même yo pa vin acheter la Et non seulement ça tout produit par nous yo. pas traverser al jour C'est nous qui fait ça. C'est nous-mêmes. Sin di nou, nou pape fè sa anka, nou di dezolé, fok bagay la 50-50, dok nou te bayi, tou ap kote pou chou al galone, nou deside mette barye nan savan nan. Ou ap wè si situasyon, ou pape chanje? Ou ap ten ni chanje anver, ou pa deside chanje tetou, leve nivou an? An ah, an, ah. ou fè kare pran emilyasyon ak decepsyon? Fè mè fondsyen an? Si ke nou seri, se sa mremen m apret etan, pou nou nat soti ofisyel pou di, fontye Haiti, Republik Dominikene feme. Da e, Republik Dominikene pa jan mouve fontye an se mak nou. Nou kon sa. Denye man la rapple, ou nan instalasyon, prezident Louis Sabinader, yo te evite Haiti. Dominik di pi te di, dezole, yo pa prale lout bo a. Paske, si yo men yo kapab jou yon privilej, Et puis l'autre haïtien, au ne peut pas jouer, on ne peut mettre pied, on ne pas le peuple haïtien. Pas aucun officier dans le pays d'Haïti qui t'a allé. Mais quand il y a là, médias en République dominicaine t'ont pris le lever pour dire comme ça, Leslie Voltaire quitte Haïti passer plusieurs jours en République dominicaine à prendre soin santé, même quand elle est passée pour rentrer en République dominicaine pour prendre santé, eh bien c'est pour passer même côté, c'est pour y'a pou yo tout dans le conseil présidentiel, passer même côté pour y'a pou l'installation. Ou quand ça sa, pas fait au cas de ça, parce qu'on sans honte, parce qu'on sans sentiment, parce qu'on a crasé le pays, parce qu'on a déstabilisé le pays, parce que nous refusons de mettre l'hôpital là, la pour l'autre, si Haïtien pas jouer service santé, depuis nous-mêmes, nous avons ensemble avec un bout de visa, nous passeport, nous gérons contact, nous foutons la pression de santé, qui est nous ensemble avec l'autre haïtien, qui a mouru pour problème soin, n'a pas quitté sans honte. Et ça n'a pas encore soufflé, nous gérons pour nous prendre gros soufflet toujours. Eh bien, frères et sœurs bien-aimés, par rapport ensemble avec toutes les autres, pour chef Haïti, si Gary connaît sérieux, ensemble avec toutes les slivoltes, comme étant donné celui le président Kounia, c'est lui qui prend la décision ferme fermer les frontières. Lò fèmè fòntsè yo koun ya la Fòk nan al plantè la te Ki, ki sop ray bay pepla manje fò, fò bay pepla manje ou gasom Fèmè fòntsè yo Lè ke moun da ou tombe pike ou paske moun konon malade Ok Emi chè chè ti mòso e, e, e sak la kolèt Pase ti l'il maske ti la den Fò ray nan touta yo Pou kalme douler Fò fè sakrifis Parce que pour moi, nous respecter, il faut un sacrifice. Ou pas qu'à y la depuis. Ou Il beaucoup tombe dans la main. Et puis, la République dominicaine n'a pas ici. Nous, on ne peut pas nous, n'a pas les gros français. Moi-même, je voulais nous, nous passer à l'action. Fermer les la frontières. C'est ça, moi-même, je Fermer frontières. Et puis, il canal construction sous la rivière Massac. Fini Construction, Accompagnez hein? Accompagner les paysans pour planter la terre. nan anviron 6 mwa leslivol te pral fè nan tèt peyi ya, ap gè tagè get dere kòt djiri, ki te salop 6 si pòn manje kay moun bon visye. Nan tou pral fè, an dan, pale nasyonal ou bien la primatim bak mounen kom etadone, pwana denye tayo bagay yo vire tèt anba, e bie, la eportan, kanal kap fèt, nan departman o des, pou fini travay yo, paske lè tagè kob. Acheter ces semences pour paysans, accompagner le faire le jouer en En même temps, tout peuple haïtien finit canal pour nous jouer plus d'eau, pour nous user la terre, pour nous faire manger. Parce qu'elle pas possible. Pour Haïti, capable de faire bon citron, c'est ces domaines pour nous acheter acheté citron. C'est là pour nous apprendre des C'est là pour nous apprendre C'est là pour tout apprendre À toi, green militant, c'est là pour nous aller chercher. Et imaginons même glace République dominicaine pour nous traverser pour nous prendre. Ça qui passait, Jovenel Moïse a annoncé courant 24 sur 24, mais dans le département nord-est, il y a une centrale électrique, nous quittons la pourrie, nous ne pas dépenser l'argent pour nous passer la là-dedans pour gagner courant parce que Jovenel Moïse a pris un frem, nous préférons apprendre à petit bout de glace en République dominicaine, il a humilié nous, il a nous, il a fait tout ça pas bon. Epi yon va pale, ri, nap denons se la Republik Davinikène de ka derat, yon ap depante bon nou ilegal vre. Se si nou ilegal, moun di papa. Nou ilegal. Me jol ap fet lam konsyen, yon ap pase a isi an mizè. Jol ap fet lam konsyen ke sa pagera pa ansam avek kesyon imigrasyon. Me, depi ki dat l ap fet konsa, imagino freze se so bieneme, 1937, Yon massacre plus passé 30 000 Haïtiens. De 1937 à jour pour qui ça même mal pour apprendre continuer à ap faire entre Haïti et la République dominicaine. C'est Haïtiens qui sont toujours victimes. C'est les qui en position victime non Ce pas fait sens. Nous passons président, nous passons sénateur, nous passons député, nous passons tout dirigeant. Chaque sac passé, ils ont millionnaire. Ils ont utilisé espace là pour faire contrebande. Faire go l'argent investi c'est nos mains Mais Haïti même, les toujours dans ces camionnettes là. Pas chème gros exemple qui tracé. Mais mes amis Fanougué sentiment, c'est pas qu'à toute la cinq journée n'a attiré attention communauté internationale. Sous façon il a ptouillé nous nous emmerdant. Des fois, lors d'une série de bagages qui passent dans le pays d'Haïti, l'international pas checké pour nous, mais Se toujou problem na bay. Se toujou problem ou pa we, ente la mal dreten ou, ou pa we, ou pa we. Fout proun desisyon nan la vi ou. Proun desisyon pou kon chanje sityasyon, page piyes moun kabine chanjel pou ou, ou pap travay la kay ou. Nou kiton paket dirijan, vole la, yop mache, Ça c'est qu'est l'État. Ça c'est offert. fait. Allez investir ces si domaines. Racher barrière à la gâte. Et puis après ça, humiliation dans le monde. Da humiliation. C'est même ça qu'on foot Non, L'humiliation. OK, nous choisissons de faire résistance, mais nous ne pouvons pas arrêter de souffrir grand goût. Parce que nous ne pouvons pas travailler à la caille. Quand nous jouons nou quelques Dominique et faisons trois déclarations. Oui, c'est mon yoé, et faut prendre conscience. Qui côté nous tourne, même côté encore, nous ne pouvons pas manger. Ce pas fait sens. Peuple, ici, il faut fo faire choix. Faut un choix que nous rester à les politiciens. Qui ça va le faire Comment on peut comprendre Pour construire un canal en 21e siècle. Grand canal, ça nous fait l'état pas camper. L'état pas camper là-dedans. Et tandis que regardez la République dominicaine qui construit 11 canals sous la rivière massacre. On se gagne ça, frères et bien aimé. l'éco on population dominicaine. Pas tout courant, non y a pas besoin qu'on choses comme ça. Parce que l'État, connaît faut mette des moyens disponibles pour les paysans, pour les gens qui ont planté la terre, ou capable de jouer de l'eau, pour les faire manger. Mais, dans le pays d'Haïti, quelle disposition prend dans l'État pour que les paysans soient capables de jouer bagaille Non y a pas de chambre de décision. L'autre récit gonti paysan qui monte dans tête pays à la bataille pour voir comment le capable changer la vie paysan? paysans. Il a un assassiné. il changement campé dans la Tibonite. Il a à là, tout côté, vider dans département. Et non seulement ça tout, le ça pas suffit. Yon all cherche gang, yon créé gang, tout côté envahi de la tibonite. Journée et jodia, si nou grands goûts si nous prend humiliation, si nous prenons déception, gon série de sénateurs, gon série de députés. yon pas supposé vivre en fond de yo. Non, yon pas bon moun. Mettez ensemble avec, yon série de oligarques corrompus dans le pays d'Haïti, kap vandiri, plantation d'urine dans la tibonite, pas bon pou yo. Yon maré ensemble avec politiciens Yo ma resosisyon sa ma yuri, yo ma resosisyon sa ma vek profan, yo ma resosisyon sa ma vek tout ekip SDP Lo pren pa eksep renal dib Ou jan mwen neg nan sekte prive nan peyi da iti a promote prodiksyon nasyonal Mem sou tan de yo gen nasyonalite a isye, nan, sa pa bon pou yo Sa pa bon pou yo, depi yo wè goun chef ki ge kapasitek pa sou blof Qui voulait faire des choses dans le département la Tibonite pour aider les paysans, pour monter la production nationale, pour nous battre, pour s'acquérir autosuffisance alimentaire. Ils ont tout parce que n'ont pas qu'à importer, dire n'importe comment rentrer dans le pays. Et ça, ils a pote. nous connaissons pas bon. Malgré diverses universités, sorti des rapports, enquêtes, ils mené, comment dire l'Amérique, ap tout haïtien, comment dire les Russes, ils tout haïtien, quantité de produits chimiques, ils ont mis dans le il a poussé nous 24 sur 24, n'a pas mangé, et tout le chef c'est comme si rien n'était. Mais Konya là, déporté haïtiens toute la cette journée, nous pas arrêter nos phases, n'a dénoncé, n'a dénoncé, dénoncer pour faire qui ça, dénoncer, condamner, Den... c'est ça seulement nous fait, nous dénoncer, je condamne énergiquement, forward, hein? Toutes ces bluffs, et mes garis Kony, où bluffer nous dans la question de sécurité a déjà? Pa vre? Ou blo fè nou nan kesyon reouveti l'ekol supon ap bayi fòmi jiska prezant bouet an yon pa fèt? Yop depote 10.000 haisyen chak semen? Ou fè anons pa vre? Ma prete tan pou mwen? Eske se fòntye ouk pa l'fèmè? Mwen mse sa. Depwa nou fèmè fòntye a, okè okay, map gade ki lot pèmanse. Depi nou fèmè fòntye a fòn bayi pepla manje. Nou pa kapal joun peyizan. Nou pa kapal renfòse produksyon nasyonal la. Nou pa kapa retounen mette kampe toutan san dijemon plasyon pou gen plus piyeboa, panse de pou ap travay la te fok ou plante piyeboa. Nou pa kapa tande asosyasyon peyizan yo, lot semen ap prezante konferans de pres pou di meki sa yo resevwa, et tan zan tan pou gen den jounalist nan vil povesyon ka montre koman travay yo ap avanse. Pa kapa gen sa, hm. mwen se la ma prete tan nou. Parce que comme on t'a qu'à comprendre, y Aïsie. a des porteurs haïtiens. Haïtien, travail, il t'a travaillé ses domaines, l'atelier t'a fait construction tout. Ça que passe ne nous pas mettre des projets campé pour des construction faites dans le pays d'Haïti. Ça que passe qui fait que nous pas qu'à des paysans moyens pour planter la terre. Et mesdames, mademoiselles et messieurs, rappelez-vous, Gary Koni, et ça que fait mou moi même m'attends pour fermer faire mes Dernièrement, l'allée dans le département nord-est, il fait plus passer 30 minutes dans vie Dans le devis fait plus passer 30 minutes dans le code. Madame Saltab pas Mbakone. Et tandis qu'elle est arrivée sous canalisation, la rivière Massacre, elle n'a même fait 5 minutes. Elle prend des documents, elle rentre dans Fiefli jusqu'à présent, elle ne peut pas dire oui. Nous sommes environ 3 mois. Elle ne peut pas dire et Et plus haïtiens, après rentrer dans le pays d'Haïti, les États-Unis annoncent auprès des portes, on équipe tout. République Dominicaine chaque semaine y a poussé nous 10000 pip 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 OK et communauté internationale doit pas tirer attention le soulia Toutes ces blous fait tout parce que ça République Dominicaine a fait c'est pas journée jour a yo campé des yel donc kounya la c'est eux même qui pou démêler ga tout défendre tout pas vrai y a déporter haïtiens voye mettez le contrôle sous frontière parce que pendant yo a déporter il yon a tout profiter baou kaktika gaison cartouche kek kage zon zam tou. E sak fem di nou denye man, ou to de nou, mil ramo kap, mache fem akak, yo ke ton bre ramo deja, ramo pa bre glan yon ki seye nan det polis la, non? Nan son jemde di nou sa. De pou wepe pa isyen, gon chef polis ki debake, ou wepe ya esperans, dou san san mavel. Ou wepe ya esperans, gon jan la pale de li, wii operasyon pral fet la panon so, ki materyal la polis pral gen, pa panse ke chef polis ap pral fon bagay serye, pou retire pe yisa nan... Et sécurité pour mettre l'ordre pour la police mener opération. Pas de bagaille comme ça. Comme vous voulez. Et ça que vous me dit défi pour Normil Ramo, ça que pour le fait, ensemble avec responsable ministère de la défense, c'est débloquer toute route nationale. Débloquer toute route nationale. Et contrôler toute frontière ou pas de faire mener opération dans le barbecue. Epi Jeff Canaran toujou ap kontrole wout nasyonal nimeyo 1. Lè mò sanjou sou wout nasyonal nimeyo 8 ak wout nasyonal nimeyo 3. Li pa fè sens. Je dit pendant ou tire le coup de balle ensemble avec Barbecue, Jeff Kanar, ensemble avec même, il a renforcé tête tête, il a une jeune âme, il a une jeune balle, il a pris masse, il a Et puis isolé même toujours contrôlé par Matissan, il n'a pas passé en bas, il bateau pas jeune le Isol, à traversé jeune Barbecue. Zam bal balle a passé comme ça, et pour dire moi a mené une opération pour caser gang gangs, menti sous le Premier sa wap ge pou fe, se kontrole tout gran out yo, se debloke yo, kesyon de pospeyaj la, rache bagay kon sa, fonman di debo an pase. E dezyenman tou men chèr compatriot, se kontrole tout fontyen. Paske ge ye eksper nan Nasyons Uni, ki sotira pa, yo djou, yo eksplike yo, en nou kon sa. Haiti ak Republik Dominikane ge kat fontyen ofisyel, me ge plis pase 70, fre se sobyen de me ki informel. Zama Akbal a pase la sankanpe E an pil responsab nan la me Dominike implike nan kesyon trafik Zama Akbal an Haiti Ebyen l'esensyel ki son ge pou fe Kom etan donen Besap deside pou l bayan kou d'me Ou aranjou ansam avek Besap, ansam avek solda la me d'Haiti E la polis pou kontrole fontya, kontrole tout sa kap pasantre Pande ou mette yon bel ekip ap kontrole sa kap pase rentre, ou genye kenya empav la kap fe turis, e bin tenten sa yo, ou aranje yo, monte fos, e bin komanse atake gang yo, ou bloke pou zamak bal pa pase vinjwen yo, e non selman sa tou, wap atake gang yo, wap debloke wout, me zafek anpe noti si pret, ta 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 ta, ta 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 ta, ta e bouten de operasyon la polis, e bin tout zon ! Foncière, pas de pièces moun sivé Et même là, on a mis une foncière officielle Avec la République dominicaine. Depuis plus de sept mois, on barrière raché haïtien crachel. Jusqu'à présent, barrière, ça ne peut pas monter. Rappelez-vous que plus de 27 pochettes qui étaient passées, frères et sœurs bien-aimés, qui étaient remplies jusqu'à présent, je n'ai pas d'explication. Barrière, pas monter. Gopren, lete ge barye zam de kon pase, jounen jodi an ki te vie barye atan kon vie savon, atan kon bouboun bef ki fa vot makre tou ve, epi nou di nan menen operasyon, manti sou blof nou yeti mesye. Nou pren blof sa nan menou deja, ebyen kounya la. Kom premier minis anonse la kouleur, anonse, ebyen eh ge komite kwa al montè, pou bayon repons, pa gen problem, nan preten repons la. Nan preten repons la. Mais sous la République dominicaine, qui a fait comme ça. ont a déporté Haïtiens comme ça. Oui, nous rentrons la caille, illégal. Et on créaient moi et tout pour illégal pour nous comme ça. Mais de 1987 jusqu'à aujourd'hui, c'est modèle d'humiliation ça Haïtiens. C'est toujours comme ça. On a quitté la caille, nous a pris le nous on a la bataille, nous a pris le fait on bouteille nous a pris tout le bagage en République dominicaine. de 87 a jounen joudi, apre du valye, ki sa k te fet pou ke nou soti nan sityasyon sa pou malpropte sa pa repete ankon. Ki sa nou fe pou nou kampe produksyon nasyonal lakay, nou pou haisyen, retravay lakay, pou peyizan retravay late lakay, pou lpa al pran emilyasyon, pou lpa al pran decepsyon, pou ti jen gason retravay lakay. Nou pa jam jere sa. Au kontre, nou dechapi ye peya, ok? Nou dechapi ye peya nan al investi an Republik Dominiken. Pendan La republik dominiken ap mal dre de Haitien wap joun de dirijen Haitien se o mem ka bay la republik dominiken dik te di me ki sa pou fe pou ke ou kontre kare yon desisyon Haitien pran pou l retire tet li non sityasyon difisil. Ekzamp Ariel Henry nou rappele nou. Nou rappele nou. Ebyen, ma pretende pou mwen eske fwa sa nou bral di nap fèmè fontyen pou ke nou kapap byen reflechi, plantè la te ebi kounya la Bagay pa soti Saint-Domingue, pa sentre, sak genan peyi a seli nap manje. Ou sak genan peyi a nap manje? L? E me kounya la, le ko pa gon lot koto bra le jwen, ou ti yo pa kaba deblokye nou? Fontien ferme, sak gen Saint-Domingue, red Saint-Domingue, nou kontrole fontien nou. Se sak genan peyi a nap manje, nap manje patat, nap planté patat, nap manje patat, nap planté banan, nap manje banan, nap planté diri, nap manje diri. Eksatèman, ou ferme la kayou. Demi se gen espyon konen Kap fet ripota an Haiti Pote bay replik Dominiken ou jere E defwa frese Se gon seri de zon ki gen jade Ou wajade an dios rete l detui Yo pasan la yo lage ti poud Sa Haitien ki nan helikopte ak pase la Ki lage ti poud la Wan se pou yo fel Yo pa bezou men Ou Dominiken rentre vin fel nou Sou Haitien kon yo peye pou fel Oui Sou haisyen yo peye pou fel. Loto de goun travay kap fèt nan zon fonte siye pou ede haisyen, pou ede peyizan. Otorite an Republik Dominikane yo pa kache, yo re le responsable yo di yo p kite tel apartman pou li, yo p kite fèm pou li, yo p kite disi, yo p kite date pi, mèmi djons abadone pou jè. Ou biye la maymoulè, maymoulè, kol bay manti, met gang kampe, di se gang ki fè ou pa ka fèt travay, bi bloup tout bagay fini, se kon sa wè. Oui? Mè koun ya la, Si yo mèm yo ka jwè l kon sa nan interè lakay yo, sak fò mèm yo ba ka jwè pou lakay pou. Pou sispan, pran wol, vitim nan tout la sèk jounè. Ou pa a yap touyèm, ou pa a yap maldrete, mè ki lop maldrete yo tout. E gon Dominique ki pralè repon minis afè etranjè a pou l'di, ebyen, si yo ap deporte tout Haitien sa yo, pa plenye, pa plenye, politisyen nou yo la, chef nan peyi d'Haiti yo, o mwen kounya yo ap pran responsabilite yo, se tris. Sè trisi pou desitwa e lot peyi ap di dirijan la kaya ou pa mwen responsabilitel. Sa fè honte. E se pa manti. E moun sa wè ki yon fè pos la ou ka sezi wè, li gen divers politis yon Haitien nan poche li. Lache te yo. Li fè yo toune espyon. Yo aksepte kreaze peyi d'Haïti pou yo. Se pa selman chitalan ap gade nou paket koripte ak korompu kap deche piye peyi d'Haïti. Ki kote wale vesti sen domen? Pren responsabilite nou. Si spanjwe wale viktim, nou nou pa ka viktim toutan. De pou arrive nou peyi tout la set jounen, ou tan dede sitwen de kapdou, ou pa wese intel ki fem sa, ou pa wese les Etats-Unis ki fem sa, ou pa wese Republike Dominikene ki pa vle nou plante la te, mwen chè wè moun sa yo kondane pou yo pase mizè manje pou pou. Mwen mè mwen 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 m I di m kon sa, o oh, papa l di l pap jamanye. M di pa, chanm repete mal popte sa anko divan. M tou dil sa. Koman papa ou di ou pap jamanye? Se pou tou kampen an figi papa pou di papa, si ou men mou pat jamanye, mwen men mou baka pa jamanye, kenbe pa wò l, l wap ou. Pase, lò repete l wap machè dile pou, ou pa rese anko, tout kote ou pase, yon nou fon travay toujou difisil, papa wap vin gen rezon sou ou kareman. An, o moun dou pap jamanye, eh? Moun nou fè deklarasyon sa, moun chè, sou te chita se leve kanpe, pi tou pète kou riwi papa. Adje, parwal ge pwisans. Lo chita la, wap prempos, viktim, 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 yop toujou viktimou. Se sak fè mte di, le konstruksyon kanal la, an pi la isen ta prom nou se, nap mouri pou kanal, non nou pa ka mouri pou kanal, nap touye pou kanal la, paske fok nou jwen lopoun blote la te, nou ge do asa. Nou gen dowa sa, tout otan wap jowal viktim, se tout otan wap pasomise, se tout otan wap sanwot, tou si Haiti ka sal kon sa, se pa Republik Dominikene ki vin dechaje fatra la da, se pa les Etats-Unis ki vin dechaje fatra, se pa Kanada ki vin dechaje fatra, sa yi se k foute sa la Haiti, e bie, ma resenti nou, tou se, piye konson nou, raboure fatra nan peyi anetwa el, se nou k sal li. Si pe y a kaka le koripte ak korompi kon sa, se paske nou si tire yo. Gen de pe ifre se so bieneme, depi le yo te fin tan de, nou tou a prezident implike nan kes yo koripsyon, yo tap ge tan debake al pran yo kote yo ya, pagi pi yes moun ki tap kapab sekirize von le yo. E depi le nou yo fin site atou, yo tap koni populasyon mache pran yo, si yo pa ge tan demisyone, Y ont volé ça, y ont retiré prétiré quoi y, et y ont a mettre disponible. C'est eux même qui t'as dit la justice. Même temps en temps, y ont débarqué devant ministère de la justice pour dire nan qui niveau dossier a et puis clean tête. Mais c'est parce que so vous ont est population, c'est pas de bonne population, vicieux saf, Y ont population, c'est pas on équipe qui nous t'as levé marcher sous y pour dire qui t'es volé. Eh bien c'est ça que faut. jusqu'à présent, Vous avez en dans conseil présidentiel, y avez. installe lot prezidant, mye ke yo moufe koukong pou moun pa pose yo kesyon. Se si ti rance ki mene volè, si n pat si ti revolè, to ap jounen jodi ya, la Republik Dominikèn pata ka krepe boul di la ap depote, di mi la isyen. Si n pat nan si ti revolè, ne pot lot etranje pata ka debake la ka nou pou vin tou yon prezidant.

perdu Qui, Pas la vem qui saura pas tant de ça? L'a manger l'agent, le pape démissionné. Depuis fin fait déclaration, c'est débarqué, passé, pris le foot, les bois calés, parce qu'elles sont déchets toxiques, c'est manger l'a manger haïtien, l'a campé territoire perdu, pas gagner l'a fait la vie haïtien, pa voulé pour lui, parce que lui-même, li lui-même, son côté, l'a mangé, petite-l'île, Marie, l'autre côté, il a bien passé. Ça fait bien passer l'agent, mais c'est parce que si tirer volé au toit Yo, si, ou si tire yo? Si nou pat nan si tire volen, nipot klot peyi pat ap ka vi ni nan peyi avin fe sa yo vle. E pou yo fel, yo itilize menm dirijan koronp yo avet korit ten ou yo, pou yo di ey sou pa ki tem fe sa map sanksyon ou. E le yo volen la jan nan peyi da iti, se pa nan peyi a. yo investil, yo al serele nan bak klot peyi, se sa k fe lot peyi sa yo geye, piye sou yo pou di fe se si fe se la, si nou pa fel, li pa bon pou nou. Ebyè eh pe pa isye, li lè li tan pou n'passe son vites nan mou da vakabonsa yo. Li lè li tan pou n'komanse pike epen ti tet an bapye vakabonsa pou nan proufle yo ak raso pou n'fè yo bat kat kwen pato pres. Yo fè nou mal, yo emilye nou, yo rabe se nou, page piyes moun ki pral leve nou se nou pou leve tet nou. Ebyè eh pou n'fè l'gon seri de vakabonsa pou n'passe yo al infinitif klen. Fok nou trase egzamp sou yo. An tou ka, nkite dosye sa nan men yo, ma prete pou mwen ki aksyon pral pose. Men, kanta pou premier ministre la map tan pou mwen si pra l pral fè men fonsye yo. Ay m konen, son blo fè liye, bouch li dous. Lora la pale, l fè bouch ton jantakou, masisi kap fè lesiv bo la rivye. Mwen se tan map tan. Jem la, map suiv. Mem jomè m wap suiv la.